Hello guys, jodi an mwen vini avèk yon videyo. Videyo jodi an, m pral montre nou kòman m pral fè yon ti cake pou la premyè fwa. M pa konn, m just ap gade, m just gade jan yo fè li nan bagay la. Men ni, konsa, men sa m pral fè a. M just gade kijan yo fè l, m just gade kijan yo di pou m fè l, apre sa m ap fè l jan. M pral montre nou kisa mwen genyen la. Men sa k te anndan bwat la, li tankou yon farin. Sa se bòl la m ap itilize. Epi, nan bagay la, m ap itilize yon ti dlo. Epi m ap itilize 3 eggs. Epi, m gon ti lwil la, m ap mete yon ti lwil ladan, ok? So, premye sa m ap fè, m ap vide l. M ap mete egg la la, m ap mete ze a ladan. Konsa m bagay egg sa. Apre sa, m mete yon ti dlo ladan, jan yo te di a. Epi m mete lwil la. M ap brase l. Fò byen brase l, paske ou konnen yon farin li ye, pou l pa fè ti grenn, ti grenn, ti grenn. Ok. Ok, so kounye a la m fin byen brase l, men kòman li ye, koz m bezwen pou l pwès. Ok. Apre sa, m te achte yon plat. Gon bagay yo rele spray, m pa genyen. Since m pa gen spray la, m mete yon ti lwil ladan, epi m ap bagay li arebò. Epi m ap fè l konsa, m ap mete lwil la arebò l, ok? So, rete branche, rete branche, ok? Ladan, premye fwa m fè bagay sa. M ta kontan li soti byen. Ok. Ok, guys, so m fèk vide l nan bagay la. M te gentan mete fou a gentan cho deja. Yo di m kite l fè 30 minit. Guys, so sa se cake la m te di m t ap fè a. Ou wè, li dekole ladan. Li pa kole. So yeah, so yo di konsa lè w foure kouto a, si l pa soti avèk anyen, sa vle di li bon. So m foure kouto a, li pa soti anyen. So yeah, so si nou te renmen jan m te fè li a, oubyen si m te poze mete mwens ze, just fè m konnen, just kòmante sa m pa fè byen, ok? So, yon lòt fwa ankò pou m ka fè l byen, ok? So, si w te renmen videyo a, just bay videyo a yon like, epi kòmante sa w panse, epi abòne sou channel la pou w ka fè pati nan fanmi an, ok guys? So, n a wè nan yon lòt bèl ti videyo. Bye!